Medam e mesye, tout machann ta dwe gade videyo sa. Menm si ou pale anglè, menm si ou pale kreyòl, menm si ou pale espanyòl, fransè, laten, chinwa, nou ta dwe gade videyo sa. Tout antreprenè, tout gwo machann ta dwe gade videyo sa. An nou swiv, nou gen machann sa yo k ap vann nan mache sa a. Men chak moun ki vini, mesye sa a pa janm vann anyen. Li mete men nan figi, l ap panse a fò l peye bil, fò l peye lwaye kay li, fò l bay madanm manje, pitit manje, men li pa janm vann. Men nou gen lòt moun yo, mesye sa a, avèk yon lòt dam, yo vann anpil. Men mesye sa a pa janm vann anyen. An nou swiv medam e mesye, si w te nan sitiyasyon sa kòman w t ap santi w? Men nou gen 2 mesye sa yo k ap chèche yon pen pou yo achte. Men se yon pen pou yo fè yon gwo resepsyon. An nou swiv nan videyo sa y ap pale, y ap pale de pen ke yo pral achte a, kisa yo pral fè avè l, kòman yo bezwen anpil yon bon kantite pen. Epi medam e mesye, mache a toujou ap fonksyone, nou gen ti gason sa a, s on ti abandone ki pa gen fanmi, ki pa gen moun k ap ba li, ki antre nan mache a k ap mande, li di anti, m grangou, ou ka ban m yon bagay pou m manje? Dam nan di, a, kisa w ap di m la? Sot devan m nan, get out, soti la! Ti gason an oblije deplase. Li deplase. An nou swiv. Mesye sa a toujou ret ap gade, l ap swiv. Ti gason al kot yon lòt moun ankò. Nan yonn nan moun ki t ap vann anpil yo. Li di, kisa w vin fè la? Ti gason an di, m grangou, m bezwen bagay pou m manje. Li di, go! Kèt man. Li di, leave here! Kite isit la. Ti nèg la oblije deplase, l al kote mesye sa k pa janm vann anyen. Lè l rive, misye souke tèt li, misye souke tèt li, misye souke tèt li, li fouye kanpe, li fouye men nan pòch, li gade sa l jwenn pou l bay misye. Li fouye men nan pòch, li pa jwenn anyen paske li pa t vann anyen. Li di bon, pe enpòt ke li pa gen lajan, men l ap jere misye yon sachè pen. Li lonje sachè pen an bay misye, ti gason an di mèsi bokou, li di pa gen pwoblèm. Epi misye chita, ti gason di thank you, misye lonje men ba li. Ti gason an pwale. An nou swiv nan videyo sa a, lè w fè byen, w ap rekonpanse byen. E si w vle konn kisa bay bay, bay, w ap wè kisa bay bay. Leson sa a gen anpil reyalite ladan li. Renmen videyo sa, pataje videyo sa, kite yon like, kite yon kòmantè, peze ti klòch notifikasyon an lè nou lage videyo pou w toujou jwenn yo. Kounye a la, mesye sa yo ki wè ti gason an chita ap manje pen an, misye desann, l al di avèk zanmi l lan, l al di ti gason, kote w jwenn pen sa? Se yon pen konsa wi n ap chèche pou nou achte. Nou gen lontan depi n ap chèche pen sa nou pa janm ka jwenn li. Èske w ka di m kibò w jwenn pen sa, kibò w achte pen sa? Misye di se dèyè a la wi, e yon moun fè m kado pen sa. Li di monchè yon bon pen konsa, èske w ka al avè m pou m al wè kote w achte pen sa pou m ka achte? Ti gason di pa gen pwoblèm. Yo louvri pòt machin nan, yo fè ti gason an monte pou ti gason an al montre yo kote y achte pen an. An nou swiv videyo sa, medam e mesye. Epi mesye yo monte machin nan, yo deplase. Lè yo rive, yo rive bò ti mache a, madanm sa toujou ap vann. Epi mesye k pa t janm vann anyen an fon ti leve kanpe. Ou konn lè w machann ou pa ka ret chita. Ou pa ka ret an plas. Epi mesye yo desann machin nan, yo fè ti pitit la desann pou al montre yo machann pen an. Epi dam sa gentan ap rele mesye a, vini, come here, come here, bread, bread. Mesye sa ankò ap rele mesye yo, yo di, vini, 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 nou gen pen a gogo la, nou gen pen a gogo. Nan ti gason an deplase l al kote mesye ki te bay pen an. Malgre mesye a pa t gon goud, li pa t vann anyen men li te chwazi ba l pen pou l al manje. Epi mesye yo di, enben se tout pen w ap vann la a wi nou bezwen. Se pou ou tout ye? Misye di, wi, tout se pou mwen. Enben monchè, yo di, pa gen pwoblèm. Misye tèlman kontan. Epi mesye yo kòmanse di, bon, e m pral ouvri pòt machin nan, e pou nou bwote pen met nan machin nan. An nou swiv kòman mesye a kè l kontan, epi lòt moun yo menm ap mimire, y ap pran pen yo. Dam sa ouvri bouch, l ap gade, epi moun yo ap bwote pen yo pa pakèt. Medam e mesye, ou menm ki se machann, pa neglije bay. Lè yon moun vin bò kote w, li mande w kèlke choz pou l manje, ou pa ka bay gwo, men bay sa w kapab. Medam e mesye, misye vin fin vann pen an. Lè misye fin vann pen an, li pale ansanm avèk mesye yo, li di mesye yo mèsi anpil, epi telefòn li sone. An nou swiv. Li gade telefòn nan, lè l gade, li wè se mesye yo ki konfime nimewo telefòn ansanm avèk yo lè yo bezwen lòt pen pou yo jwenn. L ap di ti gason an mèsi paske ti gason an voye pot on kliyan ba li. Medam e mesye, renmen videyo sa, pataje l avèk yon zanmi. E m kwè ke ou p ap regrèt. Toujou peze ti klòch notifikasyon an lè nou lage videyo pou w se premye moun ki wè videyo sa. Mwen swete ke le Seigneur vous bénisse. N ap rankontre nan yon lòt emisyon pou yon lòt videyo.